Gen bagay m te toujou di ke m pa gen dwa di nou, men kounye a gen de ti bagay m oblije kòmanse di nou. M sonje m t ap pale ak yon gwo nèg ki di m ke prezidan w ap pale de stabilite politik. Se pa toutan non stabilite politik nan avantaj nou. M di, oh! Kòman stabilite politik pa nan avantaj nou toutan? Li di mwen menm, moi, je nage dans des eaux troublées. Pèp la, èske w konprann pati sa? Sa vle di enstabilite politik la se yon endistri ke li ye. Se yon endistri florisant. Se yon endistri ki bay anpil lajan. Se yon endistri se li menm ki pèmèt gwo negosyasyon fèt tou wi, lannuit. M konn fè konbyen mwa m pa ka dòmi non. Paske fò w pale lannuit ak yon seri de gwo moun pou chèche ap di tanpri souple pou w al jwenn yon ti lapè nan peyi a. Bagay la grav. Bagay la pi grav ke nou konprann ni. Men jodi a kòm moun responsab, yon prezidan ki konnen ke se lapè, se la non vyolans, se ladan m kwè, e se sa k pou mennen peyi a sou wout devlopman an. M ap di tout moun, ann wè si n a chanje konpòtman. Gen anpil koze nou tande mezanmi k ap pale, ni nan rezo sosyo, nan radyo. Se pa sa vre non. Se vrè rezon yo pou n chèche wi. Gen anpil bagay ki kache, ki pa di. M kwè ke enterè yo, gwo enterè yo, jodi a fò n eseye mete yo sou kote. Paske nou wè kote bagay la rive a, yo p ap ka tounen dèyè ankò non. Gwo enterè ki manyen la yo, lòt moun p ap kab tounen avè yo vin mete yo sou moun ankò non, jamè non. Sa vle di, m tou di nou sa, gwo mesye yo ki naje dans des eaux troublées yo, jodi a dlo a klè, ann vin naje ladan l. Nou pa ka rete nan eau troublée ankò non. Dlo sal la p ap gen okenn kote non. Li p ap ka monte teren ankò non. Pèp la di non. Depi 1986, gon rejim, gon sistèm, je dirais pas un régime, ki enstale nan peyi a, se yon sistèm kraze brize. Depi 1986. Tout jan pou yo rezoud pwoblèm, se kraze pou n kraze, se brize pou n brize. Men m ap di nou, meyè fason jodi a nou kapab rezoud tout pwoblèm nou genyen, sitou pwoblèm ensekirite a, se lè nou deside nou met tèt nou ansanm. Nou met tèt nou ansanm pou nou di ke nou p ap pran yon lòt etidyan ankò, mezanmi, ki pèdi lavi l. Men se ansanm pou nou met tèt nou pou nou fè l. Paske ann evite moun ki anpeche nou met tèt nou ansanm yo. Moun k ap mande kondisyon pou nou met tèt nou ansanm yo. Se enterè pa yo ki enterese yo. Pa bliye sa. M ap pale avè w ou menm jodi a k ap fè politik, aktè politik yo. Moun ki kanpe pa dèyè a, men envizib yo, se yo pou n evite. An nou travay ansanm. Pèp la se sa l mande m. E se sa m vin di w jodi a. Se mesaj pèp la m ap ba ou, se pa mesaj pa m. Mwen menm se ale m prale. Pèp la mande lapè. Pèp la mande linyon. Pèp la mande solidarite. Pèp la mande sekirite. Pèp la mande desann lavi chè a. Se sa l mande. E se sa m ap fè. E sa m oblije fè. Paske m se sèvitè l. Ou menm ki aple pou vin dirije peyi a, vini. Ann met men ansanm pou n retire Ayiti nan sa l ye jodi a. Paske jan m toujou di nou, se pa etranje k ap vin fè l pou nou. Etranje yo ka ede nou. Yo ka temwen de sa n ap fè yo. Men yo pa ka fè l pou nou. Se nou k pou fè l, pou yo menm pou yo akonpaye nou. M sonje lè m ap pran desizyon nan afè gaz la, la m ap pale de mwa, nan mitan kowona, kowona tèt chaje, fen mwa mas 2020, lè m wè, lè yo pote tout papye, tout rezilta ban mwen, tout rezilta rechèch, travay ki fèt. Premye gwo desizyon nou te pran, nou pran desizyon pou nou konnen ki pri ke gaz la vann sou mache entènasyonal la. Paske depi 1909, tande, tande byen wi pèp la ouvè zòrèy ou. Depi 1909, pri gaz la, tout leta dan lemond konn pri gaz la sou mache entènasyonal. Leta ayisyen pa janm konnen l. 111 an aprè, prezidan ou te vote a, ou te bay pouvwa pou dirije w, pou defann enterè w la. Li fouye men nan tou a. Nou konn tou sa. Wè koulèv yo gade dan yo konsa. M al retire pri gaz la pou nou. Jodi a, Leta ayisyen peye chak ane, dayè kontra a fèt depi nan mwa avril, 43 000 dola pa ane. Men chak maten nou konn pri gaz la. Pa gen nèg ki ka vin ban nou manti ankò. Chak maten. Sa vle di n ap achte gaz nan men w, nou te gentan konn jodi a gazolin nan vann tan kòb. Dizèl la vann tan kòb. Kerozin nan vann tan kòb. Pa gen benyen kache lonbrit. Asfat la vann tan.